Tankou jan nou wè nan tit la, kesyon m jodi a, èske Rutshelle konvèti? Rutshelle pa nan mond lan ankò. Rutshelle pa nan mond lan ankò, sanble Rutshelle se yon kretyèn li ye kounya. Monchè o, monchè o. Levanjil modènize sa yo, se yon pwoblèm li ye. Moun yo pran levanjil la, y ap fè biznis avè l. Moun yo pran levanjil la, y ap pase l nan tenten. Moun yo pran pawòl Bondye, y ap pase l anba pye. Kesyon m ankò jodi a, èske Rutshelle konvèti? Rutshelle kite travay l ap fè pou Satan, kounye a l ap travay pou Bondye. Ase mwen l ap di Bondye mèsi, l ap bay Bondye glwa, l ap louwe Bondye, pa vre? Nan videyo a, nou sot, m wè m sot jwe pou nou la, gon bagay m wè nan videyo a ke m pa ka konprann. M bezwen konnen èske mizik sa a se yon mizik evanjelik li ye? Oubyen se bagay mizik mond lan, mizik k ap pran plezi, men yo jis mete mo, yo jis mete mo Jezi a ladan l. A si m tande gwo, gwo kout gita k ap tonbe, gwo solo kibòd k ap lage, e bon konpa k ap tonbe la. Moun ki renmen al nan bal yo, nou santi te gen bon mizik k ap tonbe la. Èske sa a se mizik Bondye a? Mizik Jezi a ki pafè a? Oubyen se jis yon mizik moun lan, yo fè mizik pou yo fè moun plezi, men yo pa fè mizik vre pou yo bay Bondye glwa, pou yo adore Bondye? E kesyon sa m genyen pou nou jodi a. Èske moun sa yo, swadizan koral avèk Rutshelle ki t ap chante a, èske moun sa yo se moun konvèti yo ye? Èske yo se pitit Bondye vre? Èske yo se né de nouvo? Paske m konnen lè w se yon kretyen, ou te nan mond lan, ou pa nan mond lan ankò, ou chanje direksyon. Sa vle di tout sa w konn ap fè nan mond lan, ou kite yo dèyè. Ou se yon né de nouvo, ou se yon bebi nan levanjil la. Men imajine w kounye a, yon moun ki nan mond lan, yon moun ki renmen bal, yon moun ki renmen danse ti bal li, ki renmen jwe ti konpa l detanzantan, pou l tande sa. Èske pawòl la sèlman sifi pou konvenk moun nan? Paske se yon mesaj w ap fè pase. Se preche w ap preche bon nouvèl la, se preche w ap preche pawòl Bondye a. Èske ou dwe ale nan mond lan, al ramase tout vye bagay ki nan mond lan, pou vin melanje l avèk levanjil la, pawòl Bondye a ki pur, ki pa sal, jis pou atire kèlke moun? Èske mesaj sa ap pase vre? Èske Bondye pran pa nan sa? M sot gade mizik videyo a la, m sot tande mizik la, tout sa yo se kesyon ki vin nan tèt mwen. Kisa moun yo ap fè? Ay, pou mwen menm, m wè yo pran levanjil la, y ap pase levanjil la nan jwèt. Se sa m wè. M pa santi, m pa santi Lesentespri Bondye nan moun sa yo pandan yo swadizan ap di Bondye mèsi, yo swadizan ap preche levanjil la. M plis wè ke sa se yon mizik yo fè pou mond lan, se yon mizik yo fè pou yo fè lemonn plezi. Sa, m pa santi l se yon mizik evanjelik vre, m pa santi y ap, kijan m te ka di sa, m pa santi y ap evanjelize nan mizik la. M pa konn pou ou menm, kisa w santi lè w tande mizik la? Ou anvi danse, pa vre? Ou anvi ploge, pa vre? Èske stil sa yo se stil yon kretyen? Yon kretyen, yon kretyèn? Tout sa yo se kesyon k ap vin nan tèt mwen lè m tande mizik sa yo. M pral jwe yon lòt videyo pou nou, yon lòt videyo Rutshelle, epi m ap vini toutalè. Bon, m kwè nou wè videyo sa, ti bout videyo sa, se yon bout videyo Rutshelle, yon mizik ki fè ki rele Rete La. M jis jwe yon ti moso ladan, m jis jwe kòmansman ladan, pase gen kèk bagay enteresan m wè ladan. Nan videyo m te jwe nan kòmansman live la, nou te wè Rutshelle ki t ap di Bondye mèsi, ki t ap adore, ki te site non Jezi tou. E nou wè nan videyo sa m fenk sot jwe la, nou wè kote ke Rutshelle, l ap adore yon lòt bagay. L ap adore yon lòt bagay, m pa konn kisa l ye, men m ta, si Rutshelle, si m te ka pale a Rutshelle, m t ap mande Rutshelle, kisa l t ap adore la? E lè l t ap di Bondye mèsi a, ki Bondye? Ki Bondye l ap pale? E pa se, e pa tout moun k ap di Bondye, Bondye, ki ap site non Bondye m konnen an, Bondye w konnen an, Bondye nou, Bondye ki fè nou an, Bondye ki kreye nou an, Bondye papa nou an. E nou wè de bagay diferan. E m ap poze kesyon ankò, èske Rutshelle konvèti? E koral sa yo, moun sa yo ki pran Rutshelle mennen legliz ap chante swadizan di Jezi mèsi a, m mande èske moun sa yo se moun legliz yo ye tou? Oubyen se jis atis k ap chèche fè hit, atis ki jis ap fè mizik, k ap fè lajan. Men yo p ap evanjelize vre, yo p ap fè travay Bondye. Èske Rutshelle konvèti? Èske Rutshelle s on kretyèn li ye kounya? M ta renmen konnen. Si ou menm k ap gade live lan la, ou gen enfòmasyon sou sa, di m. M bezwen konnen si Rutshelle konvèti, si l s on kretyèn kounya. Pase nan yon videyo, ou wè, mwen sa m wè l ap adore, m wè e Satan l ap adore. A imaj sa yo, m pa, yo pa sanble a imaj, yo pa sanble a imaj Bondye, yo pa sanble a imaj levanjil la. Epi kounya m wè l ap di Jezi mèsi. M wè l ap chante nan koral. Bèl ti konpa k ap tonbe. M bezwen konnen sa k ap fèt, sa k ap fèt. Koral sa menm, y ap konfonn moun. Y ap konfonn moun, y ap pran pawòl, y ap pran stil mizik nan mond lan pou yo swadizan evanjelize. Èske Bondye pran pa nan sa? Bon, e mezi sa sèlman m te gen pou m pale avè nou jodi a. M te wè videyo a, m wè anpil moun ap pale de li. M te jis bezwen fè yon ti kòmantè, m te bezwen poze kesyon sa. Èske Rutshelle konvèti? Si w gen yon opinyon sou sa m sot di yo la, moute anba kòmantè a epi fè m konnen, epi n ap kontinye konvèsasyon an la.